mayo a. Kounye a m di, ban m yon ti tan. M pral nan twalèt la. M pral fè yon ti pipi. Li di, ok, m ap tann ou. M antre nan twalèt la, m retire mayo blan an. Timoun, mare l nan sachè nwa, m lage l nan poubèl la. Men pou li menm, li panse mayo a still sou mwen. Kounye a, lè m rive kay ougan an, depi lè m ap antre a, m santi m cho! M cho! Bagay konsa. Kounye a, m di, shit, la pa yon bon kote non. La gen anpil move enèji. Kòman fè m santi m cho konsa? Kounye a, lè m rive, premye sa nèg la di m, o, chita. M di, non, m p ap chita non. Li di, o, poukisa w p ap chita? M di, paske m p ap rete. Kounye a, li di konsa, o, enben, fò w chita wi, travay ou vin fè. M di, se pa mwen ki vin fè travay la non, m di, se zanmi m nan ki vin fè travay. Li rele m pou m vin avè l. Konsa m di l. Talè wi, gen lòt moun ki bezwen monte sou live la k ap soufri timoun. Mwen nenpòt 9 request. Ban m pran enpe. Pa kite m bliye sa m t ap di a non timoun. M renmen bliye wi. Tèt mwen gen anpil bagay ladan l. M p ap kite w bliye sa vre. Ougan te. Bonjour, messieurs et dames. Ok, nou te kòmanse ap pale, mete w sou mute, ou pa bezwen pale non, nou te kòmanse ap di yon pawòl, m pa vle retounen, bliye sa m pral di a. Si w gon bagay w a di l aprè, w tande? Ok. Timoun, mesye a di m konsa pou m chita. Men sa k fè m pa chita paske grann mwen m leve a granmè m. Grann mwen te toujou di, wè Samuel konnen paske Samuel konnen a grann mwen m leve. Kounye a grann mwen te toujou di konsa, wè, depi w parèt kay yon moun, sitou si moun nan gen moun malad, pa chita. Depi w wè yo ofri w chèz, pa chita. Kounye a depi lè sa, m tou kenbe sa nan tèt mwen. Lè m rive kay ougan an, yo di m konsa pou m chita, m di m p ap chita. Sanble chèz sa e pou mwen menm yo te pare l. Chèz la anfas ougan an. Ougan an chita konsa, chèz la konsa anfas li, epi bagay yo di yo pral benyen m nan nan mitan yo. Kounye a la, chèz la anfas mwen, misye li di m chita. M di non, m p ap chita. Depi lè m di m p ap chita a pitit, mesye a kòmanse chanje mood. Mesye kòmanse chanje min sou mwen. Jan m te wè mesye a, li kòmanse sanble yon dyab kounye a. Li pa sanble menm moun nan ankò. Kounye a m rete konsa m ap gade yo paske l te gran jounen. Kounye a, li di m konsa, tifi a di m konsa, poukisa w p ap chita? M di w pa ka chita tou. M di bon e ou k vin pran beny ou e mwen menm ou vle chita. Konsa m di l. Kounye a li di konsa, oh non, ou ka chita. M di non, m p ap chita. Men lè y ap pèsiste m pou m chita, m kòmanse vin sispèk yo. M di non, m p ap chita. M kanpe. Kounye a, li di konsa, e mesye a, dezyèm kesyon mesye a poze m, kot mayo blan an? Gade manzè, manzè gade m. Li di, bay mayo blan non. M di kòman pou m bay mayo blan an? Kounye a, li di konsa, wi, m te di w met mayo blan, bay li. M di m pa ka bay mayo blan, e pa mwen menm ki vin pran beny, se ou k vin pran beny nan. E ou menm ki pou bay mayo blan. Li di, kot mayo a k te sou ou, kòm m te wè l maten an, m di, men ni m pa gen mayo anba rad mwen non. Konsa m leve rad mwen. Li sezi, li wè m pa gen mayo anba rad mwen paske l te wè mayo a sou mwen. Kounye a, li di m konsa, anh, ou fè m vin la pou granmèsi zanmi m wi timoun. M ap leve dòmi menm kote ansanm avèk li, mete rad avè l, fè tout bagay avèk li, zanmi m, zanmi m. Li konn vin lakay la, l fè nenpòt de twa mwa. Sèl mwen menm ki pa konn al dòmi lakay li anpil, paske kote l la rete a te anpil lwen, m ka fè yon jou lakay li ap dòmi. Men li menm, li konn vin lakay la, l fè nenpòt de twa mwa ap dòmi lakay mwen. Kounye a la, tifi an di, anh, m panse w te gen mayo a sou ou, w ap, ou kwè w te fè m wè mayo a sou ou, m wè l fache. M di, ban m di w yon bagay. Se ou menm ki vin pran beny lan oubyen mwen menm ki vin pran beny lan? M di konsa, m te di w m bezwen beny chans? Non, e pa pou anyen paske ougan di m konsa si m pran beny lan, m pran beny pa m nan deja. Li di m si pou m pran beny lan kòm se zanmi m ou ye fòk ou pran tou, pou si yon bagay ap frape w, pou bagay la ka pa frape w, bagay konsa. M di non cheri, m pa bezwen bagay sa yo. M di wè si bagay sa yo te gen pou fèt, m di grann mwen te gentan fè l pou mwen deja. M di m pa bezwen ankenn moun, grann mwen te deja di m pa kite ankenn moun met men sou mwen. E sa granmè m te di m anvan l mouri, li di m konsa, whatever sa l ye a, li te di w li te ougan, manbo, whatever sa l te ye a, pa kite moun manyen m. M di grann mwen te gentan fè yo pou mwen deja. M di, dayè m di w konsa se Bondye m ap sèvi, m pa bezwen moun vin fè ankenn beny pou mwen, m fè a tout beny chans mwen, mwen menm. Konsa m di manzè. Tou lè twa, te gen yon lòt malfetè ki te la, tou lè twa pran fache sou mwen, yo di, oh, sa w vin fè la a, retire w la, bagay konsa. M di, yeah, m ap retire m la, sa m t ap vin fè la. Kounye a m pran wout mwen, m pran machin mwen m ale, manzè te vin avè m nan machin nan, l kite m pran machin nan m ale pou kont mwen, l pa tounen avè m, timoun. Ou tande? M di konsa, apa w rete, ou pa prale? Li di, non, ou te mèt ale pou kont ou, epi m wè l ap sipliye nèg yo. L ap di yo konsa, tanpri, fè yon bagay pou mwen non. Tanpri, fè yon bagay pou mwen non. M di, kounye a la ou chita la, sa moun sa yo ka fè pou ou? Pa moun yo menm pou tèt yo pa ka fè. M di, yon vye kay tou sal, ou chita la w ap di moun yo tanpri fè yon bagay pou ou. Oh, ou menm nan, fèmen bouch ou, sa w konnen. E sa l di m. M di, ok, pa gen pwoblèm, m pran machin mwen, m al fè wout mwen. Lè m rive lakay la, m ap reflechi, m ap reflechi, e m pa ka di moun lakay mwen sa. M ap reflechi, m ap reflechi, m ap reflechi. Men m still poko vle fache ansanm avè l, wi, timoun. Paske m still pa konprann toujou sa k ap fèt la. M pa vle di manman m sa pou manman m pa vin konprann sa l fè a, oubyen pou manman m pa vin pran sa mal, pou manman m pa kite manzè vin lakay la ankò, si m al di sa. Kèt, m di m p ap di moun lakay yo sa non, paske m pa vle yo bay manzè malonèt. Kounye a m di m pa ko konprann sa manzè ap fè m nan la non, m pa konprann, m pa konprann. Kounye a m di m ap, you know what, m ap just rete m pa pale a manzè ankò, m p ap janm pale avè l, m ap just kanpe sou li pou kont mwen. San moun pa bezwen konnen kisa m te gen avè l. Konsa m di. M kanpe sou manzè vre pou kont mwen. Ou konnen m kanpe sou li, li ta tcheke sou mwen tankou s on moun ki ta avè w k t ap di w rive, bagay konsa k t ap mande w chen sòbot pou vann. M pa janm pale a manzè, li pa janm pale avè m tou. M di, oh! M di, fi sa genlè te gen yon pwoblèm ansanm avè m. Kòman fè m pa janm pale avè l, li pa janm pale avè m tou? Oh! Nou pral kouri sou nenpòt mwa, 2 mwa, m pa janm pale a manzè, manzè pa janm pale avè m tou. Li fè eksprè, l ap pale a kouzin mwen, l ap pale a moun ki pwòch mwen. Li vin, you know, m pa bezwen di sa l vin genyen paske m pa vle moun wè a kiyès m t ap pale. Li vin gen lòt pwoblèm, ni lòt moun ki te pwòch mwen yo fè eksprè, li di yo pou l ka fwase m. Li pa janm di m anyen de li. M tou pa okipe l tou, m pa janm pale ansanm avè l. Men m pa janm bloke l anyen. Li pa janm ekri m pou l mande m chen sa m pot pou vann, m pa janm ekri l tou. Oh oh! Apre kèlke mwa timoun, m ka di apre on 10 mwa yo konsa, prèske pral gen 1 an, m rete, manzè ekri m. Kounye a li di konsa, kòman w ye? Kounye a m sezi, m fè, oh! M di, bon, m pa janm tande w, pa janm tcheke sou mwen. Èske nou la, timoun? Pou m kontinye, nou la? Nou tout la wi, nou mete nou sou. Wa deja, sa w ap di a, m konnen l deja. Kounye a mwen di konsa, oh! Bon, ou pa janm tcheke sou mwen, ou pa janm mande m kòman m ye, ou tande m tande moun ap pale de ou, pandansetan jan m te byen ansanm avè w, kounye a e kounye a w ap mande m kòman m ye. Li di non, e pa pou anyen, men kou la non, se malad m malad. M di sa w genyen? Paske mwen menm kijan m ye, depi yon moun di m malad, m toujou prè pou m ede. M di kisa w genyen? Kounye a li di m konsa, ah! Pitit m malad, men sèl bagay mwen fè yon rèv. M di ki rèv ou fè? Li di m reve w al vwayaje. Kounye a m di konsa, shit, m di chèch, m pa vle di mo a. M di kèt! Ou reve w pral vwayaje? M di, m te toujou tande granmoun yo ap di rèv vwayaj pa bon rèv. M di konsa, m pa vle di manzè si se yon move rèv li fè. Kòm li te sou rezidans, m di piga e rezidans ou pral tonbe non, m di m ap byen kontan pou ou. Konsa m di l. Kounye a li di konsa, ah, m pa kwè non. Okontrè, mwen reve yon papiyon vin poze nan pòt lakay la, yon gwo papiyon. Lè manzè di m sa, m on ti jan pè. M di, chich, papiyon? M di, kisa w fè? Li di m li pa fè anyen. Byen, oke. M di, apre sa, sa papiyon fè? Li di, ah, papiyon an ale. M di, oke. Apre sa, manzè redi m yon lòt bagay ankò. Li reve, but m p ap di sa pou yo pa wè, pou moun pa wè. M p ap di de twazyèm bagay la pou yo pa wè. Men, manzè di m li pran yon kou. Li pa konn ki moun ki ba l kou a. Lè l ap di m bagay sa yo, m kòmanse ap panse mistikman. Lè l ap di m sa, si moun yo di tout bagay sa timoun, e pa mistikman mwen pral panse la kounye a? Kounye a, lè l ap di m tout bagay sa yo, m di chich, m di ah, tifi sa se yon moun pou m evite vre wi, li gen tout pwoblèm sa yo bò kote l, bagay sa yo. M di ou pa priye? Non. Kounye a apre sa, di konsa, li kòmanse priye wi, kounye a, bagay konsa. M di e vre? Li di m wi. Kounye a, m di ebyen kontinye priye, epi mwen menm la m ap ba l sòm pou li, m ap ba l sòm. M di li sòm 91, li sòm 181, li sòm tèl bagay, li sòm 23, li sòm 24, li sòm 25, m ap ba l sòm. M di li sòm 27, li yo, li yo, li di m konsa, wi, m ap li yo. E m konnen manti, li se yon moun ki kwè nan bagay mistik anpil, li p ap li yo vre. Menm si l gen Bib la nan men l, li p ap li yo vre. Kounye a, m di konsa, li yo, li yo, li yo, li di m wi. Kounye a, m di, èske w bezwen èd, ou bezwen al kay doktè, bagay sa yo? Li di, ah, m te kay doktè, okontrè, yo tounen m lakay mwen, bagay konsa, blablabla. M di, tout bagay sa yo pase, m pa janm konnen? Li di m wi. Oh, oh, apre timoun, yon 3 jou konsa oubyen yon semèn, m tande yo di tifi a mouri. M tande yo di tifi a mouri. Se lè sa, m kòmanse twomatize, m kòmanse pèdi tèt mwen. M kòmanse, kòmsi, pou wè tout bagay sa yo, kòmsi ou te konnen tout bagay sa yo. Kòmanse ap chache. M pa menm eksplike manman m non, paske manman m se yon moun ki tèlman renmen m, tèt li pral cho. Kounye a m al kote yon lòt granmoun. Kounye a m di granmoun nan konsa, bon m di w yon bagay manmi. Li di kisa? M di m ap eksplike w yon bagay. M kòmanse eksplike granmoun nan de A a Z sa k ap pase. Granmoun nan di egare ou pa wè se vann yo ta pral vann ou? M di kòman yo ta pral vann mwen? Li di ya, se nan plas tifi yo ta pral pase. Se vann yo ta pral vann ou. M di kisa? Li di ya, li di egare ou. M menm pa di timoun nan mouri non. Li di ou still zanmi moun sa toujou? Li di retire w bò kot moun sa. M di non m pa zanmi l ankò non, m pa byen avè l ankò. Li di pa janm pale a moun konsa ankò. M tèlman sezi timoun, wè depi lè sa, wè zanmi, m tou siye bouch mwen atè, m fon kwa sou li kankou grann, wè tankou wè e poul yo konn fè a, Wè zanmi, m fè yon kwa, epi m tou siye bouch mwen ladan l. M pa janm nan zanmi. Kote w wè m ka byen a yon gason, wè fanm, zanmi fanm, Wè m ap pale avè nou la, fanm parèy ou, pito w byen ansanm avèk sè w, moun ki pwòch ou, yon moun ou wè k renmen w, pase w al nan byen ansanm avèk zanmi fanm. Zanmi fanm nan p ap janm kite w evolye vre, l p ap janm gade w, l ap wè w menm ka. Lè sa m gen ti mizik mwen k ap mache, ti m ap chat mwen, tout moun ap pale de Chasi, Chasi. E moun sa wi, tifi a te bezwen al pase nan plas li a. Oubyen m pa konn ki regleman li te gen avèk moun li yo, sa l te gen avè yo. E mwen menm wi l ta pral vann nan. Mechanste, mechanste yo ye. I'm telling you guys. Wè moun yo di w zanmi fanm, fanm parèy ou. Prefere w al byen avèk yon gason pase w al byen yon fanm. Paske gason p ap gen menm konpetisyon ansanm avè w. Wè gason tou, prefere w byen a yon fanm pase w byen ansanm avèk yon gason. Paske fanm nan pa gen menm konpetisyon ansanm avè w. Ou konprann sa m vle di w lan? Fanm nan, depi w gen tèl machin, li pral di w sa m pa t ka gen tèl machin tou. Li wè w gen kay, li pral di w sa m gen m pa t ka gen kay tou. E pa tout non. Mwen menm mwen pa konsa. M si gen moun ki pa konsa. Men nou pa ka fè, kòmsi nou pa ka, kòman m ta ka di sa? M pa jwenn mo a. Whatever. Nou pa ka diferansye moun yo. Lè w pa ka fè diferans lan, ou just fè respè w. Pito w rete nan ou menm, ou just antre kò w nan ti treno. Wi, m renmen zanmi m ap soufri m pou kont mwen, yeah. But ou ka mouri tou. Just fè respè w. Ou pa konprann sa m vle di w lan? Fè respè w. Ou wè ti pitit sa k t monte la Kenya. Wi, se ti zanmi m depi nou te piti se ti zanmi m. Sa a se moun mwen konn kè l, m konnen se pa moun ki pral fè m mal. Nou ka di fè diferans lan, men pa tout moun ki kapasite pou fè diferans ant bon moun avèk move moun. Paske lè dyab la, lè satan ap vin monte sou moun nan, ou p ap konnen. Ou menm ou gen dwa pa bay satan priyorite pou yo monte sou ou, gen moun nan ki pa gen kapasite a, nenpòt satan, nenpòt dyab ap monte sou li. Moun nan ou ka wè l ap vin lakay ou, li pran pòz, ou te konnen l, ou ka te konn moun nan lontan, moun nan tounen yon dyab ou pa t konnen. Wi, lè w te konnen l lan, l te yon bon moun. But lè l tounen dyab la, ou pa konnen. Moun nan gen dwa wè l ap vin lakay ou, l ap manje, l ap bwè avè w, li bezwen dòmi lakay ou, li bezwen dòmi sou kabann ou, li bezwen antre nan tout bagay pèsonèl ou, wi. Poutan e ou menm li bezwen, e pa sa yo l bezwen vre. Se touye l bezwen touye w. Yon moun fòk ou nayiv kounye a. Mwen me di yo te konn di m sa, pawòl sa e nan bouch moun te konn tande l. Kounye a mwen menm mwen aprann li paske m wè twòp bagay pase devan m. Twòp bagay pase devan m pou m pa ta aprann, m oblije aprann. Anpil moun e sa k rive yo tou. Ou ka wè Jimmy Danger k mouri a e nan bagay nayiv li ki li mouri. Gen de moun lè w wè w twò nayiv ansanm avè yo,